Sa vle di, ou konnen nan moman la, sè m yo bagay sa yo ap bay ti pwoblèm, bagay sa yo. Nan moman la, m bezwen kòb. Sa w wè m ta fè la? Mande kisa w ap fè bebe, so w ap mande sè w yo kòb. Petèt yo ka ba ou. Sè m yo. Ou konnen se medam sa yo kòman yo ye. Ou konnen papa m ki konn jere m bagay sa yo. M gen pou m al kote l nan semèn yo. Ebyen, oubyen ou ka al dèyè travay tou. Ah, men wi. An pasan, kote wonm lan m te di w pou w vin avè m? Kòman m te vin avè w? Paske m te di w n ap vin la. Fòk nou jwenn ti bagay pou nou bwè pou n distrè nou tou. Antouka, m te bliye bagay konsa. Kòman w bliye l la? Ah, mwen sa m pa renmen avè w la. Bon, m fin di w Men non, ou pa ka fè kòlè avè m, babe. Ou konnen n ap vin la. M di w yon bagay pou w pote bagay la. Ou pa t sipoze fè sa. Ok, m swete yon lòt fwa ke m ap fè l, dakò? Yo. M trape raje sa etranj anpil, wi. Yo, an pasan, ti moman yè swa te tèlman bèl. M te renmen ti moman te pase yè swa. Yo, wè pwogram sa. Fòk nou tounen ladan. Fòk moun k ap koute. Antouka, nou fin pase ti moman la konsa. Pa gen pwoblèm. Sa sa ye la? Ou pran bay lòt bò a? M pa wè anyen, bebe. Ou pa wè? Men bay la lòt bò a. Talè, bebe, ou pa byen? Gade lòt bò a pou wè. Woy! Kòman? Ann ale, ann ale. Ann ale. Kisa m ap fè la? Kisa m ap fè la? Sa m pèdi nan raje sa? Sa m ap fè la? Sa m ap fè la? Kiyès ou ye? Ou pa bezwen pè non pitit mwen. M wè kè w sote, ou pa bezwen pè. M wè w gen anpil soufrans, pa vre? Kòman w fè konn sa? Ou kriye anpil, ou plenyen anpil, pa vre? E ou pa bezwen pè m, m ap ede w. Nan ki fason w ap ede m nan? M pa konnen w pou w ede m. Ou pa bezwen konnen m paske nou pa nan menm mond. Ou pa nan menm mond ansanm avè m epi w bezwen ede m pou valè pwoblèm mwen genyen. Èske ou menm ou ka ede m nan tout pwoblèm sa mwen genyen an? Ou pa bezwen pè. Se mwen menm ki di w m ap ede w. Se paske m kapab. Yon sèl bagay m bezwen pou ede m fè. M bezwen w ede m jwenn libète m. Epi w ap wè kiyès m ye. Ou konnen sa k fè m pran fòm sa? Se paske m pa vle w pè ki fè m vini nan fòm moun menm jan avè w. Men nou pa moun menm jan. Depi w libere m, m ap ede w. M pase avèti w. Ou konnen tout sa w gen pou fè. Ale! Ale! Oh, sa w gen la? Woy, sa w gen la? Manman! Oh, Isabelle! Manman! Sa w gen? Pandan m ap dòmi la, m reve yon bagay ki vini, ki di. Pale rapid non! Ke l ap ede m. Kòman y ap ede w nan kisa? Yon mesye ki avèk yon bagay nwa sou li. Pale pou m ka konprann. Kòman yon mesye ki gen yon bagay nwa sou li? Yon mesye ki avèk yon bagay nwa sou li, manman, ki di konsa li ka ede m nan bagay. Nan ki bagay? Nan ki mizè w gen? Ou met an tèt ou ap nòv. Manman, m di konsa m kwè mesye a vre, manman, m di konsa m kwè mwen twòp, m kwè mesye a, poukisa m pral ba w manti a? a. Non, Ena pa priye. Lè w ap dòmi, ou pa priye. Sa k ap pase konsa? Mwen mesye a vini, epi mesye a di konsa li ka ede m bagay. Mesye a tou de nwa. Kouman tou de nwa? Sa sa vle di? M pa konnen. Mesye a, mwen m nan yon forè. Mesye a di konsa ke li ka ede m. Bay. Oh, kòman nan forè a? Nan raje mwen m ye, mesye a di konsa li ka ede m, m pa konnen. Sa k ap pase konsa? Anben, ban m wè. Ou pa wè kilè l ye? E min pran nan inè wi l ye. Ben, kounya mwen pa ka bay manti non manman, mwen mesye a vre wi. Anben ok, pa gen pwoblèm. Kouche, kouche, kouche dòmi. Woy. E li se yon rèv li ye, yon rèv li ye, yon rèv li ye, ok? Yon rèv li ye. Ke w pa bezwen sote. M la. M la tande. Wi man. Ok. Sa m fè yo, sa m fè yo, sa m fè yo, m pa konn poukisa yo rayi m wi. Mwen gen yon chen ya rele nan bezwen, mwen gen yon lòt yo rele Sirokas. Sirokas papa manman e nan peyi mwen. Bonjou mami, kòman w ye? Bon. Ou te va nan pitit mwen? Leve w mami. Poukisa w kanpe chita nan solèy sa la? Ou konnen e malere. An ta ba pou achte nou menm. Bon, kòman w te dòmi yè swa? Konnen jiska prezan bagay la toujou ret nan tèt mwen, m pa byen, jan pou m ta byen. Tankou jan m fè rèv la, w ta di se yon bagay ki reyalite vre, kòmsi m toujou rete nan menm bagay. Li pa reyalite, li jis yon rèv li ye. Ban m di w, lè w gade kè w ki gen dwa sote, ou konnen, papa w pa la. Nou nan kay la pou kont nou e de fi nou ye. E kè w ki gen dwa ap sote, fò w fè rèv la. Se pa anyen non. Kòmsi m wè se yon bagay ki reyalite vre. Pou jan m wè bagay la ye a nan dòmi an, m tèlman pè, anfen. Ah, li pa reyalite pitit, li pa reyalite. Manmi, manje a poko fin fèt? Manje. Pou pa epis m ap pile, pitit m ap fè manje a. E te m te kite pou ou, ou bwè li? M te bwè l wi. Li anmè anpil wi. Ah, men li anmè, men remèd li ye, remèd konn gou anyen, remèd pa konn dous non cheri. M te pran ti tak ladan l, m al pran tout. E manje m pral fè epis m ap pile la. E soufle dife a mwen tanpri sè m. Mwen kwè si papa m te la, nou ta di zòt bagay la wi sè m. Bondye konnen, Bondye konnen pitit. Bondye konnen. Pa renmen moun mete m chita non. Antouka, banm tann li. Yo, Lady, kijan w ye la, cheri? Anfòm. Sa k jere? Ah, m la. Kòman w ye la? Ah, ou konnen m la, m poze trankil, sa k ap fèt menm? Mwen trè byen. Ou sa w gen w bèl konsa? Ah, ou konnen, bebe. Ah, ou konnen. Ah, ou pa sa pa vre. E, bebe, ou konnen, m pa fin oke non, pase depi afè bagay yè swa sa. Afè bagay yè a menm k ap ban m pwoblèm. Men bebe, m pa ka konprann kòman sa fèt oubyen kòman. Pase ou nik ou on bagay w ap di m ou on bagay ou on bagay mwen menm m pa ka wè sa w ap montre m nan. Bebe ban m di w, m wè bagay la vre a de je m. Bon m di w m wè. Men kòman w wè l menm? So, se tankou se on moun mwen wè ki an blan, men m santi m etranj menm kote m wè bagay la. Sa vle di, se bagay ki trè biza. Men bebe, pinga kote w te mennen m nan te gen dyab la non oubyen kòman? Ki dyab bebe? Li ka yon kote ki danje w te mennen m. M pa ka konprann. M ap imajine m èske se nan yon rèv m te ye. Li pa ka nan rèv bebe, pase si nou chita bay sa ou wè yon moun w ap di m yon bagay, m yon bagay, mwen m ap voye je m m pa ka wè anyen. Antouka, gen yon sèl bagay ki ka retire m bay bagay sa nan lespri m la. Di m non. Wè, m gon pwogram pita. Oh! Kisa w panse? Pwogram tou, l ap vrèman bon. Ya, m gon pwogram yo envite m pita la wè. M pa imajine m. M di konsa, depi w envite m ladan l, m pa ka pa mete w sou kò. Ya, lè sa, ou konnen. N ap byen pase, lè sa anpe strès la sot nan tèt ou. Enpe strès la soti pase, wè nan pwogram sa fò m sou. Kòman pou sou a bebe? E si gen lòt fanm, ou p ap kite m nan, ou p ap kite m? Pa dwa al nan pwogram nan? Cheri, pou sa m pral avè w, ou konnen. Apre sa di m non, kisa w bezwen? Ou konnen m la, sèl sa m t ap panse avè w. Antouka, fò nou toujou renmen evite sa. Pandan w vin sou sa la, m gon zanmi m pral eseye di l sa pou mwen, si l a prale. Men pinga w al koze avè l non. Paske m konn ou e jèn jan w ye. Ah wi, m p ap fè sa. So, antouka, èske zanmi w lan fò l fre? Kwè m, tifi sa toujou mete l an ti granmoun bagay sa yo. M pral gade mwen, m pral pale avè l. M pral pale avè l bebe o, on jèn timoun li ye, petèt li ka gen lòt rad bagay sa yo. Si gen, l ap di m, si pa gen tou, l ap di m. Bon, wè la, wè pou pwogram pita sa, poko gen tenis m pral mete la, papa m voye kòb la e pwogram nan m pral fè avè l. Enben ak ki bagay pye w prale, w ap gentan achte yonn oubyen kòman? Ki achte sa? M pral bon sou sè m nan la. Sè m nan gon tenis tou nèf l achte, youn nan medam yo. M pral jere bagay mwen la m fè m sòti avè l. Ebyen lè sa, li t ap bon wi. Antouka padon di m sa la a, m gen pou m ale, m pral pase kot zanmi m nan pou m pale avè l de sa. Ebyen pa gen pwoblèm, ebyen m ap tou ale. Dakò cheri, fè pridan wi. Ya, pa gen pwoblèm. Dakò. M ap ale. Ya, m ap fè yon ti poze m la toujou. Ou ret la? M prale kounye a. Ya. Oh, gad kòman bebe vini la, l vin envite m nan ti pwogram la. M gen lontan m pa al nan pwogram wi la. Antouka m byen damou l. E si l fin al avè m nan pwogram sa epi l al pran lòt fanm la sou mwen? L ap kraze tèt li. Antouka, ban m al, ban m leve m pral kot zanmi m nan. Fò m pale a zanmi m nan wi pou m wè si l pral avè m. Kiyès sa? Ah ah. Oh, kòman w ye sista? M anfòm. E ou? Ou wè menm pa mwen t ap lage atè. Oh oh. Tèlman w te anvi wè m konsa. M te tèlman anvi wè w. Ti manzè kijan l bèl. Mèsi sè. Men non, cheri, nan chita non. Chita non pitit. Kòman w ye? M anfòm gras a Dye, ou menm? Bon, mwen sa pa se pa ti fòm rad w ap mete konsa pitit. Ah, ou konnen se li manman m ban mwen pa pa la. Mwen konsa anpil tan depi l al travay. Li poko janm antre sa fè. Men Konnen l pa gen kòb. Men sa l ban mwen m mete. Ou pa gen kòb pitit, men tout ou pa ka mete w an grann. Ah, kenbe sa sèm apre sa di m nan, ou bèl wi. Mèsi madanm. Oh, m te kontan. Oh. Anfen, e men nan mennen wi. Kote sa m ap mennen? Mwen mare sa mwen. Ou pa m ap pi mèg, ou menm se grann mwen w ap fè sèlman. Ou konnen, se li manman m ban mwen e li m oblije mete, m pa gen lòt pou m mete. Omwen si papa m te la, l t ap ede manman m, papa m pa la, li pa janm wè papa m, si monte si desann. Di m non pitit, e mennaj ou menm? Ki bagay mennaj w ap pale a? Mwen m pa vle gen mennaj kounye a paske m ap pase mizè. Si m al pran gason la pitit, m ap pase plis mizè. Wè manman m k ap ede m, papa m pa menm la menm, papa m al travay li poko janm vini. Ou serye pitit? Ebyen antouka pitit, gon ti tèt pwogram pita la, e poutèt sa menm ki fè m tcheke w. M p ap ka ale, ou konnen. Kòman w p ap ka ale a sista? Manman m, fò m ta di manman m sa. Epi m pa gen rad tou. E zanmi m ou ye. W ap prale depi w pa gen rad. Non, ou pa bezwen. M ap jwenn rad pou m mete, m ap sa k sou mwen, m ap pran m ap lave l, epi m prale. Ki bagay w ap lave sa k sou? Pwogram m di w kote ki ap pi bèl moun. E sèl li m gen ansanm avèk yon rad m te mete sou li wi, yon rad papa m, yon rad. Ok, ou pa bezwen enkyete w cheri a. Pita, m ap pase deyò pou n al nan pwogram nan, m ap pote rad pou ou, bagay sa, bagay pye, dekwa pou n al nan pwogram nan. W ap toujou yon ti tèt nèg nèg. Li gen nèg nan pwogram nan pitit, w ap fè ti mennaj. M ap gade pou mwen, m ap di manman m sa, ou konnen manman m e ansanm avè m li ye la, m pa ka lage l konsa. Ou pral nan pwogram pitit, ou pa sipoze di manman w konsa w pral nan pwogram. Paske depi w di manman w pral nan pwogram, li p ap kite w ale. Enben kisa m pral di manman m? W ap nik di manman w konsa w ap soti. Kot sa m ap prale di sa l pa di m pa ka. Ou pral di yon bagay, w ap di manman w konsa w pral di yon bagay, manmi m pral di yon bagay wi, m ap vini kounyela menm. Epi nou tou al nan pwogram nan pitit. Ah, ou ka fè m fè sa, m pa renmen bay manman m manti nan. Sa pa manti ok. W ap prale ou pandan w al avè m nan, w ap mete w byen bèl, w ap jwenn yon ti tèt nèg ok. Ou pa sipoze mete w an grann, bèl tifi tankou w. M pa gen rad, yo di konsa m ap mete m byen bèl bagay. Ou konnen m pa gen, e sèl sa mwen genyen, lòt sa m genyen yo chire, yo pa mwen sèl nan tout pati rad m genyen yo, e sa ki yon ti jan vide. Poze w pitit, sonje m di w sa deja, m ap pote rad pou ou pita, m ap pote bèl ti rad pou ou avèk ti bagay piye. Dekwa pou n ale m ap pase deyò, pou n ale n ap prale byen bèl, w ap toujou yon ti tèt nèg, m di w sa. Gen bèl ti gason k ap nan pwogram nan pita. Bagay sa yo, ou pa ka rete mawon lakay gwo manman wòb sou fò ta di w manman grann. Pa gen pwoblèm, m ap di manman m sa. M di w pa di manman w sa deja. Ou timoun piti ou ye?